Apokalips di, pòm nan gen pou l retounen, e se sa n ap viv la. Medam yo sou tout Facebook, son pòm, son pòm. Oh pastè alelouya pastè, m ba lo pastè, m ba lo. Pastè depi avan yè mwen ba ap domine Facebook. Sou tout gwoup WhatsApp, medam yo se pòm sou pwofil yo. Ba yo sakaje pastè, gade misye gon pòm ble sou pwofil li. Pitit gason m, depi wè gon fanm, se pòm ble ki sou pwofil li, li ka tou bon nenpòt kilè pou di kout pap madanm. Oh, pastè ba yo anvire. Madanm misye gon pòm nwa sou pwofil li. Pitit gason m, depi wè gon fanm, se pòm nwa l mete, ou mèt tou konnen se madan papa. Oh, Senyè. Pastè, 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 madanm misye. Pastè, sa madanm misye, pastè. Madanm misye gon pòm jòn sou pwofil li. Pitit gason m, depi wè gon fanm, se pòm jòn ki sou pwofil li. Konnen fanm sa, l ap kouche menm avèk yon timoun ki gen 5 an. Oh. Ki ti mond lan. Pastè. E pa kwè nan sa w di yo, pastè. M gon don, m gon don. Pastè, madanm mwen bay tout bagay. Madanm mwen mete yon pòm wòz sou pwofil li. Pitit gason m, fò la pi rèd. Fò la pi rèd. Depi wè gon fanm ap priye pou ou, son pòm wòz ki sou pwofil li. Konnen fanm sa son madi. Madi kisa? Madi kisa? Madanm mwen kisa l ye? M pa la bon non. Madi kisa? Madi kisa? Mateli. Madanm Mateli, ok.